Pa fanm, kote w pral la? W ap panse ansanm avèk fanm ki t ap bat ou nan lari an? Fanm ki t ap bat mwen nan lari an? Tande sa m di w la wi, Franco. Ki bò w jwenn bagay sa w la? Ki bò m jwenn li? Ou ta renmen konn ki bò m jwenn li? Franco, tankou ou menm, di m kisa pou m fè pou ou? Pou kite gason pèlen, di m kisa pou m fè pou ou? W ap fè m ri kounya, gason pèlen. M ap ba w blag? Sa k pase di m non? Ou gen yon bagay pou di m? Di m gen yon bagay pou m di w? Ou panse m pa t ap konnen? Sa w t ap di m? Pa gen sekrè ki fèt ki p ap devwale. Ou tande sa m di w la? Sa k gen la freo? Sista ou anfòm? M pa pi mal non e ou menm? Tout bagay anfòm wi. Poze w la? Poze m la wi. Ou pa fè ou manje menm, di m non. M manje wi. Depi w wè ou di sa ou pa ko pran paw la? Non, m pa ko, m pa ko, m pa ko fè sa non. Gen yon bagay m t ap fè la, w ap di m ki nesesè pou m fè l. Konnen pou le moman w ap pran ti poz ou la. Ki mirak m konnen tout jou pa pase telefòn ou fè. Ou konnen, on lè tou fò m met telefòn nan atè tou pou m reflechi a kèk lòt bagay ki pi enpòtan. Dakò. Ou sonje depi lotrejou nou te gen yon bagay pou nou pale? O wi. Finalman, ou deside jodi a? M deside men m pa ko konnen si w disponib pou tande m. Bon, sa m t ap fè a, m sanse fin fè l tou. Nou ka pale. M ap tann ou. Bon, si w ap remake, w ap wè depi lotrejou, m prèske pa vrèman nan po m. M pa santi m nan yon anbyans vrèman. Fòk mwen di w sa k pase a paske se frè m ou ye. Si m pa di w li, m pa kwè m gen yon lòt moun m pral di l. M oblije ap pataje sa avè w. Monchè, lotrejou, frè Kout te vin kote m la. Epi. Men pa kisa, e di l paske konnen m wè terapi a, mwen m kwè se gen bagay m pase ladan yo deja. Jan m te sou ou a, m te pèsiste, ou pa t vle pale m. Men finalman. M felisite w kanmenm ou chwazi pale sa avè m jodi a. Wi, pandan misye vin kote m la epi sonje w te ban m yon nouvèl pou m te ba li? Bon, mwen m wè w pa di m anyen, m pa fokis sou ou, konn tanperaman se konsa menm. Pandan m ap ranje kò m pou m pale avèk li epi pou m tou di l nouvèl la w te ban mwen ba li a, se menm moman an telefòn Franco sone, Franco pa vle pran apèl la. Men pandan telefòn nan sone li pa vle pran apèl la. E pa pou di tankou m met nan tèt mwen ke se yon fanm li genyen ki rele l non. Men, pandan w pa pran apèl la, se mennaj mwen ou ye. E si l te, m gen enpresyon si Franco te e nan lari an l te oubyen l te lakay li, telefòn nan te sone, li t ap pran apèl la. Pandan l kote m nan, li pa pran apèl la, sa mete m an dout depi lotrejou a. M pa santi m nan po m ditou. Ban m di w tou sista, sa k pou di w tou, se pa deranje m pa vle deranje, m deranje li menm avè w pandan m diskite avè w la. Sa fò w te mete nan nenpòt. M kwè ke sa kèk jalouzi w ap fè la tou. Non, serye. Jalouzi w rele sa? Fò pa inyore sa wi, paske ou di telefòn li sone, li pa pran apèl la. Pou le moman ou fache avè l la. Pou m byen di w, freo, m oblije fache vre, m p ap ba w manti, m fache avè l vre wi. Paske non sèlman telefòn nan sone, li pa pran apèl la e se jan l deplase l rive lakay mwen an. Li fè yon kout san sou mwen epi li annik ale. Sa vle di poutèt telefòn nan? Poutèt telefòn nan. E sa k pi dwòl nan dosye a, li pa janm vle admèt ke sa l fè a pa bon. Li pa, li, bon, m pa, li pa janm ko pote eskiz li vrèman pou mwen non. Sa m di w, m sonje tou dènyèman, moun nan pran yon te sou avè m, li di bon, fòk ou vin admèt, aprè tout tan l te fè, oke, e fiyansay avè w, bagay sa w chwazi pou m marye avè w. M pa kwè nan pozisyon nou ye la kounye a, moman sa la, se moman diskisyon ta dwe ye. M pa kwè nou pa kesyone tèt nou pou nou wè ke se pa moman pou 1 oubyen telefòn poko sone, m pa le pran apèl. No! Pou fè tout se paske pou le moman la m kwè ke se konstwi, panse pou nou ta panse men sa nou gen pou nou fè, men sa nou pral fè. Se sa pou nou mete an aplikasyon. Ebyen frè, konstwi panse a, m pa kwè se bò kote pa m sèlman l ap ye. Pandan m ap panse, fò Franco li menm bò kote pa l, l ap panse tou epi se ansanm n ap fè bagay yo. Men, si depi lotrejou a, ou menm ki antò, telefòn ou sone, ou fè kout san sou mwen epi w leve w al lakay ou. M kwè se bon, si fòk ou mete w an dout la la, m ka konprann sa. Paske si l te pran apèl la, petèt li te mete w alèz. Wi. Paske se sa tou, pafwa, menm pou pa sa kaz. Ou menm ou nan wout pou al kote w fraye, Menm fwaye sa ka ki sot bay telefòn sa. Men, m pa kwè ke si ou menm a Franco, si se ou menm m kwè ke se mwa k ap konte la pou mwen marye. M pa kwè sa la, m ap pran nan men. E m kwè a plizyè repriz m di w, di Franco m bezwen l. M ka konprann sa ou di bon, pandan ke ou pa menm ko di l sa, pale anpil la pou di l. Men mwen menm, si m pa ka fè sa, m ap fè sa mwen menm. Oh non sa pa dwa m pa dakò pou ou. Non, di l ou choz serye, m oblije fè sa. Paske si m di w bay misye nouvèl la ou pa janm okipe opòtinite, pafwa lè nou wè se lòt bagay oubyen tout pou le moman se diskisyon. Mwen menm m te di w sa m disponib pou ou. Pou m ede w nan tout sans. Men fòk omwen m chita avèk Franco. Ebyen frè, ou ka toujou mete w disponib pou ede m nan tout sans vrèman. Men Franco li menm fòk li vle, fòk li aksepte, fòk li patisipe tou. Se pa nou menm ki pou ap bagay kòmsi mwen, mwen depi lotrejou a la m pa tcheke pou li. Si Franco vle, se si l vle, l pa vle tou li mèt ale. Mwen se sa, ou konn sa trè byen. M pa nan vakabondaj a pyès moun. E sa k fè m te toujou di w sa, Fè respè tèt ou. Ou konprann? Kèlkeswa moun nan. Lè lòske m pa konnen li panse li la, si kèk savann li rantre nenpòt jan li ye, se avè l li koresponn. Ebyen m te fè w sekrè. Si w te fè m sekrè? Valè sekrè w fè m Franco? Hein? Men di m non, eksplike m sa k pase. Kounye a, lè m t ap rele w nan telefòn, ou pa t janm ka pran apèl mwen an. Se kay fi sa w te ye a, epi se fanm sa k te manke bat ou nan lari a, e pa vre? Fann! An tout sou bagay sa ankò la? Si m tounen sou bagay sa ankò? Menm bèl telefòn nan. Gade yon bagay. Menm panse yon bagay sa w ap di m, yon bagay w ap di m la menm. Ou panse se yon lòt bagay m ap di w? Ou panse tout sa w t ap diskite ansanm avèk fanm ou an nan lari a m pa t ap konnen? Fanm sa ki t ap bat ou nan lari a, ki fanm li te ye? Ki t ap diskite bagay telefòn ansanm avè w la? Ou panse m pa t ap konnen Franco? Fanfan, yon sèl bagay m ka di w, pran tèt ou Fanfan. Pran tèt mwen? E pa kite pyès moun k ap ba w pale anpil, e kòmsi w ap fè vye grimas, w ap fè vye jalouzi sòt. An, moun k ap fè m fè vye jalouzi sòt Franco, e pa vre? Franco, mwen di w sa ankò. Wè Fafàn ou konnen, ki dousman, ki tankou yon ti mouton devan nan, wè jou kite Fafàn sa, li gaye sou ou, l ap gaye pou bon. Mwen menm ki di w sa Franco. Epi wè fanm sa, wè fanm sa, mwen menm ki di sa. M ap konnen l. Ki fanm li ye? Ki fanm li ye? M ta fout Franco souflèt devan m nan wi. Franco fè je l chèch devan m nan l ap mande m ki fanm li ye, pa vre? M ka mande w ki fanm? Èske si w te ban m yon fanm, m pa gen pwoblèm avè w. Si m te ba w fanm? Ebyen m pral ba w fanm nan. Ou pa wè kiyès ki Fafàn nan, m pral ba w fanm nan. Premye fwa m ap pale avè w, ou di m tèl bagay fè tèl jan, m di w a cheri, li pa vre. Ou gen kran. Ou vini menm diskisyon ankò. Ou gen kran w ap diskite Franco. Ou gen kran fanm sa ki t ap bat ou nan lari a. M ta renmen konn kiyès li ye. Ki fanm w ap diskite? Wi, m ta renmen konn kiyès li ye Franco. Men m ta renmen konn ki bò nou bagay sa yo. Se sèl bagay pou di m sa yo fini. Di m nan ki lekòl ou ta ale pou ta aprann bay manti? Hein? Ki bò w ta al aprann sa? Ki fè w fò nan bay manti konsa? M ap pran manti nan men moun? Ebyen Franco e pa la w ye poze w. Wè si w pa rete nan fanm sa, si w pa pote w ap trennen. Mwen menm ki di w sa Franco. Pa gen lòt bagay m ka di w ankò. Yon sèl bagay m ap di w. Epi w kite pyès moun ap ba w dezine kòmsi ap ba w tripotay pou vide ban mwen. Ou al regrèt. Sa sèlman m ka di w papa. M al regrèt sa sèlman m ka di. Wè Franco, mwen di w sa ankò. Wè Fafàn ou konnen, ki te tankou yon ti mouton an, Fafàn gen pou l deplwaye nan men Franco. Sèl sa m ka di Franco, wè fanm sa, fòk mwen konnen kanmenm pou m gon tas kafe an men ansanm avè l. Bon, m ta renmen konnen ki bò Fafàn jwenn bagay sa a menm. La m ap pale avèk Ti Lou, bagay la rete nan zòrèy Fafàn. Kè, se m cho menm. E m pa konn sa pou m fè la menm. De jou an jou pwoblèm ap ogmante nan bouda m la menm. Kè, ou cho nan bouda m la menm. Bon, m antre lakay mwen menm. Se sa k fè m te toujou di ou menm, fò w fè respè tèt ou. Paske m pa vle pou pyès moun panse la se kèk savann li ye, l ap pete bouri. Lè sa mwen menm se sou zantray mwen konn sa pase. Sof ke jan m di w la mwen menm, m ap fin pase bourbit tou, ap chèche bagay m pa chèche a, fò m pase. Fò m pase dirèkteman kot Franco. E m vle gen yon ide de sa k ap pase la. Paske m pa kwè ke faz sa la se sa k ap dire nan sa. Ok? M ap vini. Dakò. Kounye a pou Jeff di konsa l pral pase kot Franco. Sa k fè Jeff sa m pa ka siy avè l? M pa renmen tanperaman sa lakay li menm non. Li Kounya sa l pral di Franco la, sa l pral fè pou Franco? Li pa enpòte pou pa ka pran apèl la. Alo? M pap pran sa nan menw. M pap pranl. Ou rakwoche wap pran kòz wap di alo epi ou pranm pou yon maka. Pou yon maka pou pran. Sa k pase la kounya? M pa pran. M pap pran. M pap pran. Ou pa pran? Ou pa pran? Epi pa pran l Pa pran l Pa pran l Pa pran l. Pou tout mizè m pase, imilyasyon m pran pou jounen jodi a ou menm ki fè bagay sa Franco, franchman ou pa gen pou wè. Yo Franco, ou fè m vin la menn ou poko janm di m anyen. M gen lòt travay pou m fè menn, ou wè sa m di w la menn, ou pa janm di m anyen. Sa w prese konsa menn? Hein? M vin la, m ap pale avè w, w ap tande m menn? M ap tande w, wi, di m non. Ou pa sonje ke m t ap pale ansanm avè w menn? De kisa? Ou pale plizyè bagay avè m mwen. Lè m te kwaze w, lè m t ap pale, m te di w m te kot Dilo a, m te di sa k te fèt la avan. Wi, ou te di m, mwen m te ba w ide pa m. Monchè, bagay yo vin dwòl nan men m la menn. Sa k pase? M pa wè anwo, m pa wè anba menn. Tèlman bagay yo dwòl nan men m la. M pa konn sa pou m fè nan moman sa la menn. Ebyen fò w esplike m menn. Si w pa esplike m m p ap konn anyen. Monchè, m kwaze avèk Dilo, m ap pale avèk Dilo menn. M ap fè diskisyon konsènan de sa ki te pase a. Yeah. M ap pale a Dilo menn. A gran etonman m kwaze Fanfan. Sa k pase? Sa w konnen Fanfan di m menm? Bagay yo dwòl menm. De sa ke m t ap di avèk Dilo nan lari a, de menm diskisyon ke m t ap fè a, Fanfan di m, o a kiyès ke m t ap fè diskisyon nan lari a menm? E l gentan konnen. E m pa t wè pyès moun nan lari a menm. Menm avèk Dilo sèlman ke m andò a menm. Oh, kijan Fanfan fè konnen bagay sa yo? Mande l. Manzè se yon moun pou m pè menm. E m pa konnen, e kòmsi m pa t wè moun k te pase nan zòn nan menm, ou konprann? Monchè, e an reyalite, ban m di w yon ti bagay frè m. Ou konn sa k pase? M kwè ke se ou menm ki mete tèt ou nan pyèj sa tou. Sa m pa renmen lè w ap di l, sa m pa renmen lè w di la menm. Monchè, ban m di w yon ti bagay. Ou wè pandan ke w te fin fiyanse avèk Dilo menm, ou pa gen okenn rezon menm pou w te boure tèt ou anba Fafane ditou. Paske imajine w menm, ou gentan fiyanse, Bon, e pa lè w fin fiyanse a pou w panse w pral fè foli jènjan, w pral fè ti jènjan, ti dedye. W gentan konn bagay sa yo deja menn. E m kwè ke Dilou ba w tan menn, li ba w afeksyon menn. Poukisa? Èske se yon bagay ou pa jwenn nan li menn? Non, sa egzajere baz. Sa w ap di konsa menm? Non, se konsa pou m pale avè w Franco. Menm si se ti frè m ye, se konsa pou m pale avè w menn. Menm si w ta mare, menm si m mare, ou ta marye menn. Pa bliye menn, ou ka pou nan plizyè fi menn. Ah bon, sa se bagay lanati frè. Men ban m di w yon bagay. Menm si w ta marye menn, men sa pa ka anpeche w fè pa fè ti jènjan non papa. Men nan tèt ou, ou konnen ou menm ou pa pote ou gen madanm ou menm, men si w ale menn ou kole menn. M pa rele sa kole menn, ou konprann. Men Fafane se yon moun m pè anpil menn. Pou ou menm, Fafane avèk Dilou, kiyès ou wè k ap jwe wòl madanm nan kay la? Ou menm. Monchè, tout nèg gen plas yo menn. E pa vre. Fafane, se kòmsi Dilou se kengi a baz. Se kòmsi se avèk Fafane ou fiyanse a. Men tout moun gen plas yo apa. Monchè, pran san w, pran tan w menn. Pou reflechi de bagay sa tande papa. Si se pa sa, l p ap bon pou ou non menn. Mwen menm m di w sa, si se te mwen menm ki te nan plas ou, m t ap kite Fafane m rete m viv avèk Dilou baz. Imajine w, ou wè Dilou gon frè men frè a pa manyen anyen frèt baz. Ou wè sa m di w la? Jeff pa manyen anyen frèt baz. Se pa kite a m pa ta ka kite a non menn, ou konprann? Di m fò m ka kite Fafane menn. Men m pa ta sou Fafane pou m te rete non menn. Men se konn kòman ou pral kite a, ou konprann? Se kite a kòmsi ki plan ou fè pou kite a menm. Men yon sèl bagay, lè se jèn, lè kòmsi lè se ti jèn yo ap leve menm, m pa t ap janm ba w konsèy kòmsi pou kenbe devan fi pou di kite l menm. Mèsi man. E pa mo ki pou sot nan bouch ou menm. Mwen menm ban m di w yon ti bagay. Cheri, nou bay la bon. Ou konprann? Bon m bezwen soti sou moun nan franco. Ki bagay w ap di la menn? M bezwen soti. Wè mwen menm ban m di w sa. Mwen jou m ta kwaze avè Fafane, fò m di Fafane konsa ke kite mouda frè m nan repo. Ou pa p di konsa menm. Ki rapò w gen ak Fafane menm? Oh, ebyen se, oh m pral dakò pou Dilou li menm. Oh pa, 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 sa pa cheri monchè. Se pa di m pa ka di Fafane kite m non menm. Ou konprann? E sèl bagay ke m pa gen nan bay mwen menm. Pou m kenbe devan yon fi m di a cheri m kite w. Non. Monchè, frè m. Paske vi sa menm. Li gen plis sipriz ladann menm. W ap jwenn sipriz. Monchè, gade, ban m di w yon ti bagay Franco. Ou gen de pwoblèm la. Premye pwoblèm nan, pou mwen menm, m pa pale de Fafane non. Ou dwe chèche wè Didou baz. Ou wè sa m di w la? E Fafane li menm, w a bay Fafane kèk ti pawòl, w a jere sa. Men pwoblèm Dilou a, ou dwe jere li. Epi tou, Franco, si w vle rete a Fafane, ou konprann? Marye avè l. A kiyès? A Fafane. Yo, pandan m ap di sa, non, m ap gen yon bò la. Piga Dilou panse se sijè ke l te pran ansanm avè m nan, se sa ki m ap pale pou l la. M gen pou devwa pou m jwenn manzè pou m kalme l wi apa. Enben se sa wi. Manzè ka di m sa e li te vin sou sijè avè m, ou konprann? M ap pale dèyè l, m ap fè l bagay pou m pa fè sa avè l. Non, fò fè sa. Manzè genlè gen sa nan mari l. Enben se, o, o, jan, o, jan w ap fè bagay yo la monchè, sa w ap di la menm? Premye devwa menm, m ap tou al kay manzè la. M mèt tou ale mwen, m nan kwizin, m pral manje, m pral fè manje, m grangou la, papa. M gen bagay pou fè manje. M ap fè manje, manje. Pa gen pwoblèm, m ap. Je ba yo. Pa gen pwoblèm, je ba yo solo solo. Pa gen pwoblèm, frè, respè. Yala. Franco. Mwen anfòm. Mwen anfòm. Men kòman w vle di sa la? Kijan w ta vle pou m reponn ou? Ou ka di m? Sa ban m di w bagay. An, ou just kite bagay toujou ap domine pou kounya. Ban m di w yon bagay Franco. Ou wè bagay sa w ap di m nan la m bliye l. M pa t prepare veye sa ankò ok. Van, ban m di w yon bagay. Malgre ke w te jwenn yon vèsyon ban mwen, ou te di m sesi, ou te di m sela la, jis m pa gen pwoblèm nan sa. Ou konprann? E m ta renmen konnen kiyès ki di w bagay sa. Ou konprann? Lè m t ap pale avè w la, ou pa t vle tande m. Sa ki nan tèt ou a, li te nan tèt ou a. Frè, kòman w ye? Anfòm, sa k gen menm? M poze wi la. Sa fè lontan wi. Bon, sa fè kèk tan vre wi. Bon, erezman m kwaze avè w la, tout bagay anfòm? A, tout bagay anfòm wi men, e bò kote pa w? Gras a Dye, tout bagay anfòm. E pou ou, sa nèg fè menm? Monchè, ou konnen, m ap gad lavi timid kanmenm. Ok, ok. Bon, e Franco, ban m nouvèl nou, ou pa wè misye menm? Monchè, m te avèk Franco la, m te avèk Franco, men misye te fè yon ti deplase, ou konprann, m te avèk misye la. Bon, m ap rann mwen yon sèvis. Nou pa gen pwoblèm non. M pa konnen, a plizyè repriz m di Franco ke, m di, Dilou, ou di Franco, vwala, m di Franco ke m bezwen l. M pa konnen èske se Dilou k pa fè mesaj la rive, men tou èske se tan misye pa genyen. Men di misye, kwaze avè m. Di konsa pou l rive kote m. Se ijan. Paske gen kèk bagay m ta vle diskite a misye. Wi, se sa, se sa, se sa. Paske ou konnen se ou menm ki pi gran tou. Bon, m twouve sa trè trè enpòtan. Paske pou sa yo serye tou. M ta twouve sa trè trè enpòtan. Non, ou pa bezwen pè non, ou pa bezwen pè, m ap di sa. Bon. Se enpòtan wi. Pa gen pwoblèm non. Jeff. M felisite w anpil wi menn, e m kontan wè w tou. Pa gen pwoblèm, m kwè ke se yon bagay m t al chèche la, erezman m kwaze avè w, pa vle di kanmenm jodi a, e pa dwa m depase kot misye non. Non, se pa dwa, se pa dwa. Vwala, men m te di. Ou gen rezon, ou gen rezon pou. Men m te di omwen pandan m sou wout la, m te ka pase kay misye. Paske m bay nouvèl la plizyè repriz m pa jwenn misye. Men erezman m kwaze avè w, m kwè m ap fin fè sa m al fè a, epi m ap rantre lakay mwen. Pa gen pwoblèm, m kwè ke se dènye moun w ap bay nouvèl, m kwè ke Franco, m ap frape. Anben oke, mèsi wi. Pa gen anpil Pa gen pwoblèm. Ale. Ok frè m. Kèt mesye. Ah, wè. Jeff sispèk yon bagay wi. Jeff sispèk yon bagay. Men se sa, se sa wi yo di nèg la menm. Kounya ou pran ton w al nan bagay Fafane, w al nan bagay Fafane. Se sa. Kounya ou ka wè se di, ou wè dat misye di konsa li di Dilou pou l di Franco tèl bagay, Dilou gèlè pa di misye sa menm. Enben, ya demele kòz yo. Mwen m ap di Franco tèl bagay sa wi. Se fè m petisyon sou bagay, ou fè m petisyon sou bagay sa, paske nou t ap fè yon diskisyon, ou pa t vle tande m, ou te vire w ale. Se sa k fè ke m retounen sou bagay sa. Ou konprann? E m vle retire nan tèt ou. Se sa k fè m retounen sou menm pwen sa ansanm avè w. Men se pa anyen ankò. Wè Franco, wè sa w ap di mwen la a, tout se pawòl w ap ban mwen la. Wè sa m te di w la, sa k fè m plis kwè ladan l, se paske lè m te rele w nan telefòn, Ou pa t ka pran apèl la. Lè w te vini resi pran nan, se yon pakèt pale m t ap tande, ki se vwa fanm. Kòman pou m fè pa kwè? E tandiske ou t ap diskite sa ansanm avèk fanm ou nan lari a vre. Kòman pou m fè pa kwè? Bon, pou sèl bagay m ka di. Ban m di w bagay, wè. Sa m pa konnen se, m pa konnen se foto mwen foto bay kò mwen la. E foto m ap foto bagay ba ou? Dè ke m te pale ansanm avè w, menm mwen telefòn sa. Se kòmsi m te bay nan tèt ou, m pa konnen, m pa konn kiyès ki pou di bagay sa. Ke ou vini kòmsi ou fè menm apwòch sa ankò. Ou vle konn yon bagay. Franco. Se bagay kòb dèyè nan men m, ou konprann? Franco, m p ap chèche anyen nan men w, ok? M p ap chèche anyen nan men w, epi m ap di w sa, Franco. Wè si w pa poze w, Franco, bagay la ap trè di pou ou. Wè mwen menm, m jwenn yon pakèt moun sou wout mwen. Ki toujou vle wè m, yo ta renmen ansanm avè m, jan ke ou menm ou genyen m nan, sa vle di moun sa yo mwen refize yo pou tèt ou. Franco, pa panse ke moun sa yo, kite m pale wi, m pran yo, m refize yo pou tèt ou a, ou menm, pou panse ke kado ke w ap ofri m nan, se yon matlòt pou ta vin ofri m, m p ap pran sa nan men w ditou, epi mwen di w sa, si pou m met men m nan san, m ap met men m nan san. Are you all my personal dreams?